Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, tout konfrè m yo, tout zanmi m yo ki toujou swiv chanèl nou. Jodi a nou pote yon trè bèl tèm pou ou. Ilèvrè deja tèm nan deja ekri, kisa yon moun konprann de maryaj. Kisa yon moun konprann de maryaj? Dye t ap ansenye nou jou pase pandan nou nan travay nou. Li te di nou gen maryaj vizyon, gen maryaj revelasyon, gen maryaj san vizyon. Sa vin pafèt frape m fè m santi gen maryaj reyisit, gen maryaj non reyisit. Sa vle di yon maryaj vizyon se yon maryaj ki fonde, se pa sèlman pran fi a mete yon bag nan dwèt li, men ou vle pou l viv yon lòt lavi. Yon maryaj ki fèt ak vizyon, sè ke jan m wè w la, m ap fè w rive pi lwen ke sa. Fòm vi w t ap mennen lakay paran w lan, m ap fè w viv yon lavi ki pi bon pase sa. Maryaj vizyon souvan, maryaj sa yo kategorize dirèkteman baze sou Lesentespri, sou pwisans Lespri Bondye a. Yon maryaj revelasyon, sa vle di maryaj sa a, se mwen wè l menm. Mwen wè l vizib, mwen wè l alenvizib, epi Dye konfime l. Yon maryaj ki fèt ak vizyon, ou toujou gen yon plan byen detèmine. Lè m marye, m pa marye sèlman pou m fè pitit, men m marye pou m travay, pou m avanse, pou madanm mwen genyen an, si l te kokobe pou l vin pa yon kokobe, si l te yon paralize pou l vin pa yon paralize, se sa ki rele yon maryaj vizyon. Sa vle di nou wè pou n ale pi lwen. Men se pa sèlman marye a nou wè epi nou fini. Kisa k vin pèmèt gen yon pakèt pawòl ansyen granmoun lontan konn ap itilize, depi yon moun marye w gen 7 an lafiksyon pou w pase. Lè nou rive ofon, nou wè se pa vre. 7 an lafiksyon sa a k ap mansyone a, se moun ki di l, paske depi yo wè yon moun marye, moun nan toujou alaba, moun nan toujou nan soufrans, li nan difikilte depi l fin marye, li pa ka anyen ankò. Pou ki rezon ou marye san vizyon, ou marye san revelasyon? E se sa souvan ki pèmèt madanm yo pa janm avanse, mesye yo pa janm avanse, paske mesye a wè fi a, li renmen l sèlman pou l pran plezi avèk li, pou l mete l sou yon kabann, se kouche dodo, men yo pa wè okenn avansman, yo pa kreye biznis, yo pa kreye okenn aktivite, yo pa fè anyen pou yo avanse, paske yo chita de bwa kwaze, depi yo fin marye sa fini. Se sa k fè pafwa, gen yon gason yon fi marye avèk li, lavi fi a kokobe l paralize. Se de mèm ke yon gason ka marye avèk yon fi, lavi gason sa kokobe pou jamè. Sa k fè sa, de moun sa yo k marye a, yo pa gen vizyon, yo pa gen revelasyon paske yo pa gen tèt pou yo kapab rive, pou yo rantre kenn kote. Paske yon maryaj k ap vizyon, ou gon kote ou bezwen rive. E kote ou bezwen rive a, ou destine de sa e w ap rive. Paske Bondye renmen lè yon moun gen sa k rele vizyon, gen revelasyon. Se sa k fè de bagay sa yo a, si yon moun pa genyen yo tou, ou p ap ka sèvi Bondye. Lè w gen vizyon, sa vin ba w yon dezi pwofon pou w kapab pouse vè lavan. Ou menm ki deja nan live la, ede nou pataje l, paske pawòl sa bon pou moun. Paske 90 pousan oubyen 100 pousan maryaj ki fèt dan le mond se yon seri de maryaj san vizyon. Nèg la wè jèn fi a, se paske jèn fi a byen abiye, li byen konpòte, li di si m te jwenn dam sa monchè, m t ap santi m byen. Men li pa gen anyen ankò li panse pou l di demen si Dye vle l ta renmen viv yon lòt lavi. Paske viv yon lòt lavi se pa apre ou fin, e pa nan maryaj la viv yon lòt lavi a ye, e pa nan kouche nan kabann viv lòt lavi a ye. Jodi a m vin di w sa, 90 pousan maryaj ki kokobe, ki paralize yo, se son de maryaj san vizyon. Ou menm jèn gason, jèn fi ki poko marye, li pa ta bon pou fonde yon maryaj san vizyon. Ni yon maryaj san revelasyon. La revelation de Dieu est primordiale au sein du mariage. E se pou rezon sa, ou menm k ap marye san vizyon, san revelasyon. Ou marye pou w al nan lanfè, pou w al nan doulè, ou al nan tristès, ou al pase mizè, ou al soufri. Menm jan gen lanfè espirityèl, gen lanfè fizik tou wi. Gon tray yon moun ap pase, yon pwoblèm yon moun ap pase, se nan lanfè l santi l ye wi. Gon vi w ap viv sou tè sa lè w santi w nan lanfè wi. Eseye fè sa. Pi fò maryaj ki kokobe yo se de maryaj san vizyon. Depi yon moun pa gen vizyon anndan maryaj la, sèl sa e marye ou te vle marye, epi ou pran fi a ou mete la kòm yon mèb, ou menm tou ou rete ou chita la tankou yon mèb epi nou chita lakay la la. Lè nou rete chita lakay la la, nou p ap fon pòt, nou p ap fè okenn mouvman, epi nou paralize fizikman, nou paralize espirityèlman. Paske se vizyon k pral fè yon moun anvi avanse. Lè w gen vizyon, li vin mete yon pouse anndan w pou anvi avanse. E se sa k fè yo di pèsòn moun pa ka adore Bondye, pa ka sèvi Bondye san w pa gen yon vizyon. Fò w gen yon revelasyon, fò w gen yon vizyon. Fòk Letènèl pale avè w, fòk li di w kèlke choz. Men si w ak madanm ou, nou la, nou pa janm konvèse, nou pa janm pale. Nou pa janm di kisa nou ta renmen fè pou timoun n ap fè yo. Pou yo pa grandi nan lamizè, pou yo pa grandi nan soufrans, pou yo pa grandi nan difikilte, pou yo pa grandi nan tèt chaje. E se sa k paralize anpil fanmi, timoun yo fèt san espwa, yo grandi san espwa, malgre paran batay yo mete yo lekòl, fè yon pakèt bagay se vre, men san espwa. Paske paran an, depi l fin fè timoun nan mete, li pa janm di kisa m deside. Kisa m ta renmen w wè. Pit, li pi bon se timoun nan k pa vle avanse, men ou fò w gen yon bagay yo rele vizyon epi revelasyon. E m ka di w sa, de moun ki marye, ki gen vizyon, ki gen revelasyon, maryaj sa pa ka yon maryaj kokobe, li pa ka yon maryaj kokobe ni paralize, li p ap yon maryaj sou baton. Paske sa w konnen ki nouri maryaj la, e pa li. Paske pran plezi avèk yon moun se pou yon segond tan. Chanalite a pa dire avèk ou anpil tan, men se sa ou pral fè pou kapab kenbe responsablite a. Se sa k pral ede w. Se pou rezon sa mwen menm m toujou di sa, lòske w gen Lespri Bondye anndan w, ou vin gen yon dezi, e dezi sa w gen an, se pou w rive pi lwen. Si w wè w pa santi w konsa, ou manke yon bagay. Priye Bondye pou Bondye louvri zye w. M pa ta renmen pyès jèn gason ni jèn fi, kèlkeswa moun ou ye a pou al marye san vizyon. Depi w marye san vizyon, se yon maryaj kokobe ke w fè. Ou marye san revelasyon, se yon maryaj kokobe ke w fè. Paske se de pa sa a ki pral fè w avanse. Si w pa gen de pa sa a anndan maryaj la, E apre w fin gen revelasyon, gen vizyon, epi w gen kominikasyon. Apre w fin gen moun sa yo bò kote w, monchè w ap avanse. Se sa ke anpil moun pafwa, yo di kòman mezon entèl fè ap byen mache, m wè entèl gen posiblite, sesi sela, l ak madanm li, yo gen bon akò, bagay. Wi! Paske pèsòn moun pa ka di m ou marye pou kokobe. M te pou kò m, pou m marye epi pou m vin pi mal ke jan m te ye. Mwen m souvan di sa, yon maryaj ta dwe yon èd, yon delivrans, paske se sa Bib la di m, ou gon èd. Ou gon èd. Ebyen lè èd sa bò kote w, se ede l vin ede w pou nou avanse, men se pa li vin ede w rantre nan tè. E se sa k fè nou kapab di nan peyi nou, di kote an Ayiti, sa fè anpil enpak. Men yo pa janm gade se yon jèn fi ak yon jèn gason k pa gen vizyon k ret ansanm. Sèl vizyon yo te gen depi Bondye beni yo, yo leve yo jwenn yon kiyè manje, yo bouyi chak jou yo manje, bon tout rès la fini. E sa k fè an Ayiti depi yon moun fin marye li di w sa fini. Depi moun nan fin gen responsablite li gen yon de timoun, li di sa fini. Men aletranje, ou toujou wè moun nan toujou la, li gen dezi aprann, moun nan gen pitit li lekòl tou. Mezanmi gade kèlkeswa fason paske moun nan gen yon dezi pou l rive yon kote. Paske m ka di w sa, spirituellement, fizikman, moun pa ka viv san vizyon. Depi w ap viv san vizyon, sa vle di ou menm se yon mèb yo mete chita nan yon kwen. Si w pa ta vle yon mèb chita nan yon kwen, li trè enpòtan pou w kapab fè sa. Depi kounye a, kèlkeswa sa w pral fè a, si w wè w pa gen dezi pou li, pa al fè l. Kèlkeswa sa w gen pou fè a, depi w pa gen yon dezi anndan w byen detèmine, lespri w pa byen dispoze pou fè l, pa al fè l, paske li p ap avanse. Paske se sa k anndan w lan ki pral pèmèt ke aktivite ke w ap fè a, li pral avanse. Paske yon aktivite p ap ka avanse san w pa gen yon volonte. Ilèvre pafwa, fi a pa gen okenn revelasyon nan men l, gason an pa gen okenn revelasyon nan men l, ni okenn vizyon nan men l, epi de moun sa yo y al rete. Yon responsablite kokobe, yon responsablite paralize. E ou menm nan moman sa, pandan w anba live la, ou ka ekri kèk pawòl wi. Kisa w konprann menm de vizyon? Vizyon nou kapab esplike w, se pa nan dòmi ou bezwen ye pou w gen vizyon. Menm jan gen vizyon espirityèl, gen vizyon fizik. Yon moun ka chita la epi l reflechi, di monchè m ta renmen rive tèl kote. Se tèl kote m ta renmen rive, sa rele vizyon. E pafwa tou gen vizyon nan je klè, E moun nan ka chita konsa tou epi li fè yon vizyon. Men yon revelasyon sa se yon lòt bagay kache. Yon bagay ke Dye revele yo. Gen gason ki ajenou y ap lapriyè pou Bondye kapab ba yo yon madanm. Ebyen dam sa ke Dye revele l li, li montre l li nan sonj, epi moun sa lè l marye avèk li yo pa ka fonde yon fanmi kokobe. Paske sa ke yon revelasyon li te marye. Mwen ankouraje w, frè m, sè m, zanmi m. Kèlkeswa moun ki gen yon moun bò kote w. Nan tan sa kounye a menm si w wè tan an, yo di tan fini. Pa fè anyen san vizyon. Pa fè anyen san revelasyon. Menm yon timoun ki lekòl, depi w pa gen vizyon, ou pa anvi rive yon kote ki gran, ou pa bezwen al lekòl paske ou pa vle rive pyès kote. Chita. Paske fòk ou gen yon dezi pwofon pou sa ke w ap aprann nan demen si Dye vle pou pote rezilta. Paske yon maryaj pa ka bay rezilta san maryaj sa pa fonde sou vizyon revelasyon. E souvan gen anpil maryaj ki pa pote fwi, ki pa avanse, se paske maryaj yo fèt san vizyon, san revelasyon. Kòman yon moun ka fè pou ap viv san vizyon, san revelasyon? E tandiske, yon moun k ap viv san vizyon, san revelasyon, nou kapab di w, se yon moun ki kokobe. Se ilèvrè soufrans ki sou latè a, Dye pa konnen l. Se pa Dye k kreye l, men souvan nou wè gen anpil timoun ki pa ka al lekòl, ki nan lari, ki se yon seri de timoun ki fèt san vizyon. Paran yo pa gen vizyon, yo pa gen revelasyon pou timoun yo. Se senpleman yo fè timoun nan, yo mete l sou latè. Depi timoun nan fèt, E m ka di w sa, se sa k fè w wè lemond antye chaje vòlè, lemond antye chaje kidnapè, lemond antye chaje tout koulè moun, tout kalite moun. Ki rezon k pèmèt sa? Gen yon pakèt timoun nan lari a ki fèt san vizyon, yo fèt san revelasyon. Paran yo pa gen oken plan pou yo. Timoun sa a vin fèt, li pa gon moun ki pou enfiniman kenbe l pou fè l aprann kèlke choz, ni pou mete l lekòl pou fè anyen pou li. Pafwa se yon okazyon manman l t ap sove avèk yon gason. Nan sove okazyon an, pitit la tonbe. Epi pitit sa yo vin pa bay valè nan fanmi an. Yo vin pa gade pitit sa pou yon bon pitit, paske l pa gen papa, se yon piti yo pa t menm dakò, se yon plezi ou t al pran, epi pitit la fèt. Sa vin bay yon pakèt timoun kòwonpi sou latè. Paske kòman w ta vle pou yon madanm avèk yon mari gen tèt ansanm, moun sa yo, tèt yo byen plase, yo gen vizyon ak revelasyon pou yo fè, pou yo gen pitit yo, pou pitit la ta mal leve. Ou menm k ap tande m, k ap gade anba live la, di m non. Paske de moun ki planifye pou yon timoun fèt, timoun sa pa ka gen dout ladan. Bondye ap kanpe avèk yo pou yo reyisi tout sa yo gen plan pou yo reyisi nan lavi timoun sa. Paske se sa ke m toujou di sa, gen timoun ki fèt, paran planifye pou li, gen timoun ki fèt son timoun de planifikasyon, men gen timoun ki fèt li pa yon timoun de planifikasyon. Pandan m t ap sove yon 50 goud, pandan m t ap sove yon 100 goud, paske m te gon grangou nan vant, timoun sa tonbe. Se sa k fè mizè miltipliye mizè, olye mizè mwens mizè, vin gen plis mizè. Paske pandan w ap sove yon sitiyasyon, w ap tonbe nan plis sitiyasyon. Pandan w ap sove yon tèt chaje, w ap tonbe nan plis tèt chaje. Se sa ke w pa konnen. Pandan se tan w di m ap degaje m pou m soti tèt mwen nan sa m ye la a, se pou w pri plis. M pa konn si n konprann, moun k avèk mwen yo. Mwen swete Bondye beni nou. Ke gras Bondye louvri lespri nou pou nou kapab konprann sa k ap degaje la, se pa pawòl mwen m fè. Men se pawòl ke Dye met anndan m nan jou yo, li ban m tèm sa a, sè ke Dye pa vle pou m marye san revelasyon, Dye pa vle pou m marye san vizyon, paske il est vrai, gen konn gen bon mari, konn gen move madanm. Kisa k konn koz sa? Depi yon moun ou gentan asèpte Kris, bat pou pa, bat tout sa w fè pou fè l anba kontwòl Kris la. Sou kontwòl lapriyè, sou kontwòl vizyon ak revelasyon w, jan, sa depan de jan ke w atache w avèk Bondye. Ou wè moun ki atache avèk Dye, menm si wè tout bagay fini, li p ap pèdi vizyon. Moun ki atache avèk Kris la, Kèlkeswa rezon an, li p ap dezète. Menm si l pa wè devan, li pa wè dèyè, li p ap dekouraje. Menm si li wè 40 an, li wè 50 an, li poko marye, li p ap dekouraje. Depi Bondye te di, m ap marye w, m ap marye w. Se pou rezon sa m ankouraje nou, nou chak ki gen madanm, ki gen pitit. Reyalize sa byen, timoun k ap mache nan lari, k ap mache bay pwoblèm, k ap mache goumen toupatou, timoun sa yo gen yon enstriksyon familyal yo pa resevwa. E se rezon sa m ap fè yon kout pye ankò sou jèn gason yo. Si w poko santi w an kapasite pou w marye, ou gen yon pakèt bagay w ap pansyone, Chita ansanm si w gen mennaj ou pale avèk li. Olye pou al fè yon bagay pou sal vizaj ou oubyen w sal vizaj mennaj ou. Gen anpil jèn fi ou anpil jèn gason ki arive marye men yo pa janm ka reyalize pitit. Men se yo menm menm ki koz sa, sè ke ou deja konnen depi w renmen ou marye fòk ou gen pitit. Men pou ki rezon Si mennaj la ta di w m santi kò m pa bon, ou oblije fè yon wout kwochi pou di sak la a m ap retire l. Epi demen si Dye ve, nou vin marye l pa janm ka gen ankò. Pafwa nou konn fè pastè yo fè anpil kòve pou y ap priye trennen jenou yo atè, men nou pa janm konfese nou devan Dye pou nou di sa m la, sak la se mwen k koz. Dye t ap ansenye m fwa dènyè, li di m li enposib pou yon maryaj fèt nan fidelite pou de moun sa yo pa anfante. Hum. M konnen w avèk mwen. M konnen w solid. Met pawòl sa yo anndan w paske se pa Bib ki enstwi nou, men se Lespri de Dye ki m'a enstwi ensi. Pandansetan sa pale anndan m, epi m di kèt, m di Senyè ou se Bondye tout bon vre. M konnen l se Bondye. Gade m pa janm di Dye ou mwen kwè w se Bondye. Bondye m konnen w se Bondye. Ebyen ilèvre nan sekans sa l di m sa m wè se vre. Yon maryaj fidèl, fidèl, eskize m, yon maryaj ki fèt nan fidelite. Moun yo pa ka padonnen. Gen anpil maryaj ki padonnen, sof mesye a te epuize anvan li te marye, oubyen jèn fi a te epuize avan li te marye. Kounye a epuize sa li pran lè li vin jwenn yon bon gason ki pran l, lè gason an konnen l marye avèk yon jèn fi, tèt chaje. E jèn fi menm pafwa lè li konnen li marye ak yon jèn gason, sa kon papa pitit li marye. E konsa tou, lè yon jèn gason konnen l marye ak yon jèn fi, si w gen fidelite w, E poutan l marye avèk yon manman pitit. Yo len ap bay lòt manti, men kote gen manti, Letènèl p ap manifeste pwisans li, kote ki gen bay manti, Letènèl p ap delivre nou. Si w rete w gon bagay ou kenbe l sekrè an ou menm menm epi mwen m vini m marye avè w. E tandiske ou janbe kenpòt 25 pas dlo deja, tout ou nan tan pou te gen vizyon, ou gentan pèdi vizyon, ou gentan pèdi revelasyon. Epi mwen menm kounye a m gen vizyon, m gen revelasyon. Paske yon moun ki san vizyon p ap ka mache ansanm ak yon moun ki gen vizyon. Pafwa m gen anpil moun nan fanmi m ki konn ap kesyone m, y ap mande m kòman sa ye, kòman sa ye. M di sa Dye met anfas mwen an, sa m wè ki pi presye a, sa ke Dye di m pou m fè avan an, se li m ap fè. Men tout lòt yo, wi m gen dezi pou yo. M gen santiman pou yo. Men sa m wè k primòdyal la, pouse m wè m gen an, se li ke Dye vle. N ankouraje yo. Gen anpil moun m konnen k marye. Yo pa t marye ak okenn vizyon, okenn revelasyon. E se sa k fè pafwa yo menm mesye yo, yo ka abiye chè epi madanm lan mèt mache kenpòt jan. Paske w pa t gen vizyon pou te fè madanm ou rive pi lwen. Se sa k fè Labib di, Jezi di konsa, se pou w renmen moun menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Men renmen moun menm jan w renmen pwòp tèt pa w la, frè m. Hum! Se yon gwo koze wi. Sa vle di menm jan w ap viv la, madanm lan dwe ap viv. Menm jan timoun yo ap viv la, se konsa vi a dwe ale. Se sa k fè pafwa gen anpil sitiyasyon k anfas yon moun, ou pa bezwen ap kesyone Bondye. Ou pa bezwen ap joure Dye, oubyen ap joure moun. Paske se ou k koz sitiyasyon. Lè w ap li nan Detewonòm, mwen kwè nan chapitre 30, Li di Bondye mete pou nou lavi yon bò, tout bagay yon bò nèt. Epi li di pou nou chwazi. M anseye nou chwazi lavi. Yon moun pa ka chwazi lavi san la konesans de la pawòl. Sa m ap di w la a, se konesans de la pawòl de Dye ki devlope sa anndan. Ki devlope sa anndan. Se pou rezon sa. Lè Dye ede yon moun, a twouve yon madanm ki fè w plezi, e lè se Dye ki ede w jwenn li, se yon benediksyon. Men se yon malediksyon pou tout moun k ap kouri dèyè enterè nan men yon fi, ou pa kouri dèyè enterè Bondye. Ou ka al pran yon fi, se enterè fizik w ap defann, men se pa enterè espirityèl. E pandan sa, ebyen, w ap kouri dèyè enterè fizik lan, ou pral vin pèdi vizyon. E lè yon moun fin pèdi vizyon fizik li, pèdi vizyon espirityèl li, moun sa de pye l nan grenn soulye. Alò sa m ap di la a, espesyalman n ap di l, li enpòtan pou tout granmoun ki sou liy lan k ap tande, pou nou ede pitit nou yo a konn sa k rele yon vizyon. Se sa k fè gen yon ini transfè lamizè atravè lemond. Kòman l fèt? Manman an fè timoun yo dan lamizè, l ak papa yo ne timoun yo dan lamizè. Epi timoun y ap pouse lekòl la, olye pou l kapab lite nan sa paran yo ye a li menm pou l pa t tonbe ladan l, vini menm kote al fè yon pitit lakay papa l oubyen kay manman l. Kounye a mizè, lamizè vin tounen yon ini transfè anndan fanmiy lan, li sòti nan manman, li tonbe nan pitit, li tonbe nan lòt moun. Ebyen lè lamizè sa fin anvayi kounye a nou len pa ka leve lòt. Se sa k fè pafwa ou wè anpil fanmi paralize, se konsa sa ye wi. Pliske tan ti sè a wè gran sè a fè pitit, se sa k enterese l la l fè pitit tou. M sonje gen yon pastè bab blanch Pòtoprens k ap preche. Li di li an konseye yon moun, si ta mete yon moun kanpe anfas li la, pou l di, mesye ki marye yo, ki gen 50 an n ap fè sèks ak madanm nou, konbyen kòb nou touche? Se pa leve nou leve n al travay di pou nou jwenn yon goud pou n bay kay la manje? Se pou toujou met sa nan tèt ou. Pran plezi ak madanm ou tout jounen pa pwodui kòb, pa pwodui okenn avansman. Se yon senp satisfaksyon ki pa menm dirab. Men toujou chèche sa ki pou pemèt fwaye w grandi. Toujou chèche sa ki pou pemèt ou avanse. Paske se sa k ap itil ou. Sonje, gen maryaj benediksyon. Gen maryaj malediksyon. M ta vle w konn sa wi, make sa nan kadach ou, gen maryaj benediksyon, gen maryaj malediksyon. Gen maryaj vizyon, gen maryaj revelasyon, epi gen maryaj tou san vizyon. Maryaj san vizyon yo sa fini nèt. Gen yon maryaj san vizyon, l ap kokobe w espirityèlman e l ap kokobe w fizikman. Se ke lè w parèt pafwa kèk kote w wè moun ap briye, men moun sa pa t kite vizyon latè. Li pa t kite vizyon latè. Anyen pa janm ta nan Bondye, nan kouraj ou. Mwen konnen sa nan tan sa la gen anpil moun ki pap ba sa valè. Men pifò moun ki paralize, ki kokobe nan maryaj, se mank de vizyon, mank de revelasyon, mank de envite Dye. Envite Dye. Jèn fi, jèn gason kap tande m la, mesye marye, lidè ki gen timoun nap leve. Nou pa ka fè santiman yo se vre. Men pran labib kòm bousòl nou, kòm pi gwo zam nou. Nan segond sa a, se yon plezi pou m t avèk ou. Se frè w Jean Rodelin, ki abite an Chili depi ane 2016. Mwen pa bò isit. N ap priye Bondye pou yon nouvèl tan pou nou wè kilè nou ka rejwenn nou an Ayiti. E Dye fè nou gras ak favè pandan nou la, nou toujou ap travay pou Bondye, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, menm si bagay yo ta vle ap maltrete nou, men nan Bondye, nou pa maltrete nan Bondye. Nou ka maltrete dan lemond, men nan Jezi, nou pa maltrete. Sa fè nou plezi. E nou gen chanèl YouTube, ki se Jezi se asirans mwen. Ane a, mwen menm avèk yon frè, yo rele Frè Johnny, nou reyalize yon semi albòm mizik. E nou kwè sou Facebook lan, sou YouTube la. Ou ka wè nimewo telefòn nou, si w ta bezwen kontakte avèk nou, paske nou bay moun anpil konsèy. Nou toujou ede moun ki nan nesesite levanjil la pou nou an konseye yo, paske nou menm nou sou wout la, se òm de gè espirityèl nou ye. Nou nan konba tou, n ap batay. Menm jan gen jèn gason, jèn fi deyò a k ap batay. Nou se yon jèn gason trè aje, men pa la gras de Dye, nou pa pli mal. Nou pa pli mal. Nou ankouraje w ke gras Bondye beni w pou w kapab reyisi yon bòn aprèmidi.